Yon jèn ki rele Théodore Juny ki jwenn opòtinite pou l al jwe, pou l al jwe Qatar nan koup di mond U17. Li pral patisipe. Lè yo rive an Espany, yo desann, yo fè eskal, y al nan antrènman avèk Barcelone U17. Y ap asiste match la, y ap enjoy yo. Ti vòlè a rele fanmi n ki an Frans. Yo veye, yo vin wè yo fè l sove. Kite otèl la, l kite vestyè a, li sove. L al Lafrans, l al an Frans nan tren. Ou s on ti chen, ti visye. Kounya la, akoz de ti chenpanze a, tout ekip la bloke an Espay. Yo pap ka antre Qatar ankò. Tout moun ap kriye. Pwoblèm nan se ke w pa yon Ayisyen. Pwoblèm nan se ke pi gwo pwoblèm Ayisyen li pa renmen peyi l. Pi gwo pwoblèm nan se nan tèt nou sèlman nou wè. Pi gwo pwoblèm nan se egoyis nou egoyis. Yon moun ki bay rezon a ti sa vòlè sa fè yo te sipoze pann ou sou plas piblik pou konplis. Jounen jodi a tout yon peyi pral pèdi opòtinite akoz de ou. Jounen jodi a la peyi an pap gen viza ankò, li pap gen franchiz, ti mesye yo tou bloke. Ou kraze yon seleksyon. Paske a chak fwa bagay sa yo fèt, yo pran nenpòt 5 an a 6 an, 10 an pou yo rekonfye peyi a bagay sa yo ankò. E sa k fè yo di w konsa, kounye a lè yo pa vle pran pitit malere, se timoun milat, timoun dan lè wotè, timoun ki gen mwayen y ap pran, kounye a nou pral di ke, paske si se te yon timoun paran l te konn vwayaje, li te gen mwayen, li te konn gen jwenn viza deja, se pa t yon ti fatra ki sòti nan mizè, ki sòti dan lakras, èske l t ap gen entansyon lè li rive ann Espay la l sezi? Yon timoun 17 an, paran l ki egoyis ki pale nan tèt li ki fè l fè yon kalte aksyon sa. Kalte aksyon sa e paran l ki koz li fè l. Lavi ti jèn nan pral detwi. Yon ti jèn desann nan otèl, l ap byen dòmi, l ap byen bwè. Ou pral nan koup di mond Qatar pou rive an Espay, ou sove pou al pase mizè an Frans. Kounye a ou pral an Frans ilegal, ou pral kache. Hein? Ou pral kache an Frans. Pandansetan, si w te jwe foutbòl lan byen, ou te jwe byen, yo ta pral transfere w nan gran ekip ayisyen an. Si jounen jodi, ou kite fanmi w k ap pase mizè, ki pa t menm ka antre w, moun an Frans deja majorite nan yo se malere. O bon omwen si w te sove Etazini, si w te sove Etazini, ou te ka gen yon chans pou w reyisi. Pitit gason m, mwen k di w sa, Uncle Kenchy, w al sove Lafrans, ou sove nan pi move peyi ki gen sou latè pou yon moun sove ilegal. Ou pap janm gen papye. Bon, ti Afriken ki fèt an Frans avèk pakèt posibilite nan men yo, gen difikilte pou yo evolye. M pa bezwen di w ou menm nan ki sikonstans ou sove kite ekip la. Lè fini ou konn sa w pral fè de 1, ou gache avni pa w, de 2, ou pral fè yo pa fè seleksyon ayisyèn nan konfyans pou yo ba l papye ankò pou l vwayaje, ou pral fè yo pèdi franchiz la, yo pral pa kwè Ayisyen lè yo pral vwayaje, ou gache ekip la. Alò, yon peyi ki deja plen difikilte ladan l,